mesye, wè foutbòl, wè foutbòl mafya sa mesye, wè foutbòl mafya sa, si nèg yo pa kite l mesye, ban n kote foutbòl la prale. Gade yon dezyèm gòl nèg la fè. Wi m dakò le jeu, men yo di m ke nèg la jwe l, patnè nimewo 20 an jwe l. Mesye, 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 nou pa ta fè ti ekip lan sa. Omwen dayè, se pa pèdi yo ta pral pèdi. Se nan tan adisyonèl yo ta prale. Mwen pou ki rezon nèg yo di m jwe a jwe boul sa la? Yo di m jwe a jwe l mesye. Oh! Men se defansè a k jwe boul la wi. Se defansè a k jwe boul la wi. Ah mesye, mesye, on nèg k ap konprann bagay FIFA sa mesye. Lè on jou lè nou konprann bagay FIFA sa, monchè l ap twò ta. M pa gen pwoblèm pou on ti ekip elimine nan fason sa non, men nan fason m wè FIFA fè l lan la mesye li pa kòrèk. Li pa kòrèk. Bon, nèg yo fè on gòl, yo di l òje men m pa wè òje a, nèg yo bay on lin ki pa gen anyen pou wè avèk òje. Kounya la, pou nèg yo fè gòl sa la, nèg yo di sa se òje. Ah mesye, mesye wè bagay FIFA sa, vòlè. Nèg yo vle fè kòb ansanm avèk Espagne Portugal la. Yo fè tout fason pou yo fè l. Ou pa wè jan nèg yo ap moutre imaj lan, yo sèlman moutre imaj tèt patnè a, men yo pa janm moutre imaj kote lòt defansè a jwe boul la. M pa konn si w konprann non. Si w vle wa konprann.